Ok. Mwen salye entènèt, mwen espere ke Bondye fè gras a nou chak moun ki pral gen chans, aksè, privilèj tonbe sou videyo sa. Se kisa mwen gen pou m vin di nou tout. E depi kèlke jou la, m kwè plis ke 2 semèn, yon videyo ki viral, ki pa lòt moun de, paske nan moman sa depi w ap pale de viralite yon videyo, tout konnen w de Sè Roselande. Men ou konnen sa k ap pase Sè Roselande nan atire m de anpil bagay. Mwen Sè Roselande, Belony m kwa. Yonn nan videyo ki pèmèt tout moun ki pa te atis atis, yonn nan videyo ki pèmèt tout moun ki pa t janm konn fè videyo fè videyo. E m pa pral gen anyen sou prejije de sa ki fèt la. M kwè ke depi menm epòk sa soti a, gen anpil moun, anpil moun, ni non konvèti, ni konvèti, ki pale sou sa, ki yo di anpil bagay, sa ki sipòte l pa mwayen espirityèl, ki ede l nan lapriyè, sa k ankouraje l, sa k sipòte l tou avèk mo dankourajman pou rekonfò, pou fè konnen lavi pa fini, sa ki lapide l tou, tout sa mansyone. M pa vle pèsonn pral poze m kesyon, èske sè Roselande e byen fè sa l fè a? Sa pa regade m. Poukisa sa pa regade m? Nou gentan fin gade tout sa k gen deja. Nou gentan wè l. Èske sè Roselande tò? Wi l antò. Sa vle di sa, m pa felisite l nan anyen ki fè li fè a. Paske anpil moun pale sou sa deja. Biblikman, sa pa lojik, paske nan Galat chapitre 6 vèsè 7, Labib trè mansyone, pèsòn moun pa ka twonpe tèt, pa ka twonpe Bondye. W ap twonpe tèt pa w. M ka chwazi di m ap bay entèl manti, manti, non e pa li m ap bay manti, m ap bay tèt mwen manti. Pa gen pèsòn moun ki ka twonpe Bondye. Nan Sòm 94, li di se kiyès moun ki bay lòm konesans? Sa vle di pa gon moun ki ka pase yon wot nivo entèlijans ou pral di m pral twonpe Bondye. Èske sè Roselande gen tò? Wi sè Roselande gen tò. Men èske ou konnen ki leson mwen atire e nan videyo sè Roselande nan? Li enpòtan pou chak moun k ap viv sou latè trè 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 pridan. Moun pa janm felisite w lè w ap fè bon bagay. Men lòm toujou la pou pase sou ou otomatik ou tonbe. Si nou menm ayisyen, paske sè a son ayisyèn li ye. Si nou menm nou ayisyen, menm jan nou gen fòs ak kouraj pou nou manipile sèvant la pou erè l fè a, paske wi son erè wi se fot kèlkonk nenpòt jan l te ka pwononse. Si menm kouraj, menm devouman, amèn, tande, menm detèminasyon nou gen pou nou manipile sèvant la, nou eta jan n ap vann li sou entènèt la, si n te gen fòs ak kouraj sa, pou n te travay, pou n te fè de bagay, gen de bagay anndan peyi nou Ayiti ki nesesite pou tout moun ta mete men lè n ap pale de patriyòt, e nou ta va pran lemond mele a kretyen pou nou te fè yon bagay pou peyi a. An verite, Ayiti pa t ap nan sa l ye la. Paske nou kapab, se nou ki pa vle. Men rezon an, se paske n ap viv nan yon mond medyokrite, se bagay sal, e sa n renmen. Pou m byen di nou, mwen se pandan sa k ap pase nan mond la la a. M konnen Sè Belony. M pa t konèt li. E gade bèl travay li te konn ap fè. M pa t konèt li. Poukisa pa t gen okenn radyo ki te pòste l? Pa te gen okenn jounalis, menm ti jounalis a pye, avèk ti bout telefòn a mikwofòn, pa t janm konn al fè yon entèvyou avèk li. Sèvant, kòman w konprann m ta konn? M pa t konèt li. M jis konnen l, se lè videyo a pwopaje dan lemond. Ou pral antre sou TikTok. Nou mechan, nou mechan fanmi yo. Nou mechan. M pral vin nan yon bagay. Nou mechan. Nou pwofite feblès li. Nou pwofite feblès li. Enhen. Nou pwofite feblès li pou nou fè view, pou nou popilè sou feblès li. Si w ta antre sou TikTok, ou ta gen malè w al nan ba de rechèch ou e ou tape Roselande Belony, w ap jwenn plis ke 500 a 600 paj. Nou tiye l. Plis ke 5 a 600 paj. Poukisa se li ki videyo moman an? Nou pran pou n ap fè view, pou n ap popilè. Men gade, gade. M pral di nou, si n te gon kouraj konsa, jan nou pran videyo l la. M ap pral pran egzanp sou prezidan, sou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse, se lè l mouri pèp ayisyen konn enpòtans li. Sitou pou sila k ap viv Ayiti yo, m pa t ba yo tò paske Ayiti, jiska mentenan pami peyi ki devlope pou entènèt enèji, li poko janm egziste. Mentenan, radyo a tout jounalis, tout jounalis machann mikwo Ayiti te fè yo rayi Jovenel. Linik moun ki te vin fè yo konnen enpòtans Jovenel lè li te mouri, pòdyab se Arab. Mwen menm m gen frè m lè m ap pale avè l m ap bay enpòtans, m ap di monchè nou gon nou gon prezidan k ap fè efò pou nou. Li di monchè e pa vre, poukisa se pa fòt li, li pa gon aksè de entènèt, men sa nèg radyo yo ap ba li. Se sa l pran. Yo tout fè rayi l, atake nou, lè si nou menm nou rayi l, kounye a nou fè konplo, menm konplo a parèt nou arive pèdi l. Lè l mouri kounye a, nou konn enpòtans li. Se la menm jan pou sè Rose. Sè Roselande t ap travay men pa t janm konnen. Men o moman ke l tonbe, tout moun pran l, manipile l, tout moun, kounye a, tout pòs radyo. M gon pakèt radyo m ap swiv. Yon pakèt radyo, se kounye a pran pòz, mezanmi sè Roselande ap pran pòz kouraj. Manti, paske tout moun konnen depi yo pòste sè Roselande nan moman an, y ap fè vyou. Men m p ap ba w manti. La Bible di ke klè, nan Matye chapitre 7, Pa jije pèsòn moun. Ou konn poukisa di pa jije? M konnen w pral di pa jije, men m ap vin avè w. Pa jije pèsòn moun, paske Bondye pa vle moun jije moun. Moun ki jije lòt yo, menm mezi mwen pran pou m jije w la, se menm mezi sa Bondye pral jije m. Tande byen, kounye a, kòman m ka esplike sa? Sè Roselande arive tonbe, wi l tonbe. Kisa n ta dwe fè pou li? M ap sezi wè. Wi sal fè a lèd li pa sosyete men map sezi wè map sezi wè fanm parèy li map sezi wè kretyen parèy li gen anpil betiz yap di wi m pa dakò a sal fè a sa lap fè li pa bon li pa biblik li pap janm bon men nou fèl twò grav pa proki pa janm pwofite okazyon feblès yon frè sè parèy ou pou w pase ou mèt pase wap retounen tonbe pi rèd paske ou pat byen tonbe sè Roselande ka arive kouche avèk yon nèg. Pandan l poko marye, fè sa rele fònikasyon. M ka konprann. Men e pa sèl fònikasyon ki peche. Mentnan li arive tonbe pa rapò ak fònikasyon avèk yon gason. Lemond lapide l. Nou pwofite okazyon pou n ta kab sipòte l. Paske la Bible di lè yon frè nou tonbe, yon sè nou tonbe, nou menm ki fòse pou n sipòte l. Sipòte a nenpòt jan w te ka sipòte l. M pral di w, moun ki pa pale sou sè Rosanne nan menm sipòte l ke ou menm k ap pran pòz k ap poste l la pou fè view, chanje non w. Gen paj TikTok ki te gen konbyen video, yo siprime tout video yo mete sè Roseland Belony. Epi y ap poste video kote nan radyo pou konnen se li vre. N ap manipile l. Gon bagay nou pral kalkile. Bon, pandan Bondye gentan padone sè a, nou konn sa byen. Paske la Bible rele tout moun nan Matye 11 28. Bondye t ap rele tout moun, li pa t fè distengasyon. Byen petèt sè Belonika te vini, se pa t Bondye ki potko rele. Nou dwe konn sa. Paske levanjil pa osi fasil, li p ap janm fasil, li pa t janm fasil. Sè Roselande ka te renmen Jezi, li pote tèt li vini, poutan Jezi ka potko rele l. Se sa k fè gen de bagay li ka tonbe ladan l. Men nan Matye 11, 28, kounye a la a, Jezikri ap rele l. E depi l dakò l vini, mentnan Jezi padone l deja. Pandan nou menm n ap kalonnen l. Men kisa k pral pase? Èske se sèl fònikasyon ki peche? Yon frè w ka fè yon lòt bagay tou. Se sa w dwe konnen. Men, koute byen, m pa pral ba w madichon pou moun k ap kalonnen l yo. Men nan Matye chapit 7, li di, menm mezi nou pran, koute, menm kouraj nou gen, menm fòs kouraj nou gen pou nou kreye tout paj, pou n ap kalonnen sè Roseline, koute byen, se menm fòs kouraj la pou w gen tou lè yon frè w, sè w tonbe nan yon lòt difikilte. Pou n fè l konsa. Difikilte pa l la, se nan fònikasyon l tonbe. Nou ka kraze l ak kou, nou ka joure l, nou ka fè l konnen l pa sesi, li pa sela. Men atansyon, apa de fònikasyon, gen lòt peche toujou. Paske la Bib di ke tout peche se peche. Pa gen gwo, pa gen ti. Se pa la ki parèt vizyèl, tout moun popilè sou grenn videyo sa yo. Sè Roseland, videyo sa se pou ou. Videyo yo si tèlman anpil, m kwè w pap janm ka fin jwenn videyo. Jamè. Pase menm sè Roseland si w ta moute sou nenpòt rezo la w al fè yon rechèch, fò w pa ta, fòk ou pa ta bliye kont Gmail ou pou w ta konnen vrè pa w la. Tout paj se sè Roseland. M konnen w ka pa gen chans jwenn videyo sa. Pami videyo pase w ap pè rezo sosyo mentenan. Twòp bagay w ap pè l. Men ke grenn videyo sa swiv ou dan lespri. Amèn. Nan Jak chapit premye, lapawòl de Dye di ke wòch yo te pran, wòch yo te voye jete a, se li menm menm yo pral pran, yo pral bezwen ankò pou bati kay yo. M deklare dans le nom de Jésus, deklarasyon sa se pou sè Belony. Ke tout moun ki met ansanm, ki fè fo paj, pou yo vin popilè sou non w pa rapò moman feblès ou. M deklare se pou Bondye itilize menm ekip moun sa yo tou pou fè w pase an benediksyon. Paske malè a moun ki pran plezi nan moman feblès yon moun. Se menm jan yo ka pran non w, menm jan tout tiktokè, tout tiktokèz kòman yo rele yo a, tout moun ki sou Facebook, YouTube, tout radyo ki pat janm konn pòste lè w tap pale bèl pawòl, lè w tap fè travay ki bèl yo. Mentnan kounya menm jan yo gen kran pou yo pran travay moman ke ou tonbe a pou yo fè view, pou yo popilè, pou yo fè abòne, m deklare o non de Jezi se pou Bondye pran yo osi pou pase avè w. Paske lè gen yon moman, lè pale de èg, èg gen yon moman li rive, li jete tout plim ki sou li, epi l kache yon kote. Mentnan lè l soti a plim lan vin pi pwisan. Moman sa se moman pou rete an silans. David di nan Sòm 51, Senyè mwen pa peche kont lòm, m peche kontre ou menm sèl, paske Dye sonde kè, li sonde les sikonstans. Li konn tout bagy avan menm ke ou vin di Seyè kòman w santi li konnen l. Pran konsyans epi Dye ap resevwa w. Mi Paul t avèk moun k ap lapide w yo, sa te toujou la. Mwen pa vin felisite w nan sa ou fè a, men m vin di w kouraj, paske m vin wè Ayisyen twò mechan. Sak fè m di Ayisyen paske ou son Ayisyèn. Se pa lòt nasyon kap ay vann ou sou rezo a, men se yo. Men kisa m renmen, lè tout lemonn non konvèti toujou pran plezi mentnan pou yo manipile yon sèl legliz, yo soti bann rara. Map koute yon bann rara, yon bann wèlfè nèg yo mete se sèl non sè Roselande yo fè mizik avèl. M deklare dans le nom de Jésus, Peche sa ou fè a, ou pa tonbe, ou tonbe men ou pap rete ladan paske ou se wozo. Se pou Bondye itilize w menm jan lemond ka gen kè pou yo mete bann rara deyò pou yap fè manifestasyon, sa vle di ke pou yap kontan, pou yap rejwi nan malè w, dans le nom de Jésus. Se pou lè ou beni tou, se pou yo ka pran bann rara pou yo soti. Dye ap itilize yo menm pou beni, paske lavi pa fini. Letènèl bezwen w. M ka konprann. Jodi an se moman davilisman l. Paske le Sentespri se gid legliz Bondye. Li p ap dakò okenn bagay salte ap fèt nan tanp la. Fò l devwale l sea como sea dijo Dominicano. Fòk li devwale kanmenm. Men ekoute byen. E pa mwen menm avè w ki pou pran l pou fè yon chanson. Pou n sa vle di nou santi n ere. Mwen menm mwen pa t bon. Ou menm ki pral gade m ou pa t bon. Pastè legliz kap preche a pat bon, se nan labou Jezi te pran li ranmase li fèl moun li ye a. Si mwen menm avèw ka reziste nan Women chapite 14, li di lafwa tout moun pa menm. Gen lafwa ki rezistan ke lòt. Men si arive tonbe, m pa gen dwa pran plezi nan sa. M pa gen dwa kreye paj, m ap manipile l. Imajine, imajinew pèp la. M priye nou an gras, bay sè Roselande yon chans. Ba l yon ti chans. Li t ap pi bon. M pa pwofèt, m pa anyen. M pa vle pèsòn moun vin di m ap vin deklare de bagay ekstraòdinè sou lavi yo. Men li t ap pi bon, ou menm k ap gen chans pou tande m, kèlkeswa moun ou ye, m pa bezwen konn ke w te bishop, ke w te apot, ke w te pwofèt, ke w te evanjelis, ke w te pastè. Kèlkeswa moun ki te kreye fo paj sou non Roselande Belony pou monte, m deklare dan le non Jezi w ap tonbe ba a zewo kote w te ye a. Paske Dye pa janm pran plezi nan moun k ap pran, k ap rejwi nan feblès yon lòt. Ke tout sa w te gentan pwodwi pa rapò videyo sè Roselande, w ap pèdi tout o non de Jezi, m deklare w. Paske sa ayisyen parèy w li ye. Nou sipoze sipòte l. E menm si ou pa kretyen, e gon bagay fò Bondye fè paske lemond pa vle tande pale de Jezi, pa vle asepte pawòl e prensip disiplin dan levanjil. Men kò yon moun tonbe, yo te gentan sèl jij, yo te gentan sèl moralis. M pral vin di w sa. Letènèl gen plan pou ou tande. E sak fè lè Moyiz, wen de Letènèl, arive tonbe paske Bondye di Moyiz, ou prale kote wòch la piske se yon dezyèm fwa map voye w, ou va pale a wòch la. Epi wòch la ap bay dlo. Moyiz kite pèp la k ap boulvèse lespri l, li parèt li frape wòch la. Wòch la olye li bay dlo, li bay san. Letènèl di, piske ou dezobeyi lwa m, ou nève avè m, ou p ap ka antre nan peyi m te pwomèt ou a ki se Kanaran. Sa son lòt moun k ap antre. Moyiz pral mouri, Satan di ke, piske Moyiz mouri, li di Bondye, ban m kò Moyiz, paske Moyiz fache avè w. Kounye a la, piske Moyiz fache avè w, ban m kò Moyiz. Bondye di Moyiz, konn sa k pase? Ou konn sa Bondye di Satan? Pa rantre bouch ou nan zafè Bondye. Sè Roselande ka tonbe. Se vre l tonbe. Men li t ap pi bon si w t ap ede l priye, epi w t ap kite Bondye aji avè l. Olye se nou menm k ap rale wòch pou n kalonnen l. Nou konnen sa. Dam yo te mennen bay Jezi a, movèz vi a. Jezi te di ke, si gen youn nan nou la ki santi nou pèlfèkto, se yon kout wòch. Men pèsonn pa t ka tire l. M kondane sa sè Roselande fè a. Wi, m kondane l. Men m pa dwe lapide l. Paske se nan moman feblès li. Pa gon gèrye ki pa fèb. Nan Mak, nan Matye chapit 14 vèsè 22, Pyè, pami youn nan 12 disip Jezi yo, yon nèg ki gen lafwa, yon nèg ki te kwè nan Jezi. Pandan yo sou lanmè a, yo wè Jezi ap vini, yo pa t konn si se li. Perèz pran yo. Jezi di nou pa pè, se mwen menm. Pyè di, men si se ou menm, pèmèt mwen pou m vin jwenn ou. Jezi di Pyè, depi w vle vini, mèt vini. E Pyè kòmanse mache sou dlo, l al jwenn Jezi. Men opwofon, Pyè ap gade lanmè, li pa wè anyen pou l di, men se si m plonje, li plonje. Kisa se yon moman feblès? Chak moun, chak kretyen, chak òm de Dye gen yon moman feblès. Se Sentespri k ap fè w gras. M deklare dan le non de Jezi, se pou Bondye, tout moun sa yo k ap itilize fo kont pou viral sou entènèt sou non Sè Beli, Sè Bolin, Roseland, Beloni, se pou Bondye pran menm moun sa yo pou l fè yo tounen yon macheskalye nan jou benediksyon Sè Roseland nan pou l mache sou nou paske nou mechan twòp. Paske menm moun ki fè w mal Jezi di mande byen pou moun ki fè w mal. Dabò m pa wè sa l fè w. Se li k peche pwòp tèt li. Se li si gen pou pèdi gras se li k pèdi gras. M ka konprann sektè evanjelik la pran kou. Men pran l kou kiyès nan nou ki bon? Bwat sekrè w la poko pete, bwat sekrè m nan poko pete, kiyès ki bon? M pa konn si w panse w bon, mwen m pa bon non mwen menm. Se Dye k ap fè gras wi. M swete ke Bondye mèt nan revelasyon, mèt nan vizyon. Li mèt se yon zanj Bondye, ke l pote videyo sa bay sè Roselande, fè l konnen menm jan pèp ayisyen ka pran tan pou yo kreye paj, pou manipile l, Dye ap pran yo tou. E l ap prete bouch yo pou yo pale byen de ou nan jou benediksyon lan. Li pa t lòt moun, ou sou chanèl Verite sou sa w panse a. Ke Bondye beni w. Se te yon reyèl plezi m te ansanm avèk ou.